leta k ap fè travay. Enben sa k genyen, se paske ou pa abilite, ou pa gen kapasite pou fè famasi, pa t dwe fè l wi. E sa k fè w wè l se yon vòl wi. Paske ou pa gen abilite, ou pa gen kapasite pou fè famasi. Premyèman, depi nan espas ou a, ou pa gen kapasite pou fè famasi. Ou pa dwe gen famasi. Bon, poko, èske famasyen k ap swiv. Wè, mwen menm, si m famasyen, m t ap mande w 100 milyon paske ou pa gen kapasite a, dezòd w ap fè. Paske ou se medsen, pandan ke w medsen, ou panse ke w ka pran yon ti bout espas, ou mete de twa grenn medikaman w bay. M ap regle pèsonèlman. Bon, m ap regle bagay pèsonèlman. Nou gen depo, nou gen famasi, nou bezwen fèmen lòt famasi deja. Ok. Ebyen, ou ka rele m lalwa, ou ka rele m nan lajistis, men m ap fè djòb mwen. M ap fè djòb mwen. M te fè l an 2016, depi w wè m famasi depatmantal. Ou pa legal la. La ou pa legal. La ou pa legal. Sa bèl mesye. Bon, Non, ou genlè bliye monchè. Gen bliye kisa? M pa vin batay avè w. M vin akonpanye lajistis. Ann evite takou tak. Ann evite yon ka takou tak, se leta k ap fè travay li. An nou evite yon takou tak. Eskize, nèg isi gon pwoblèm. Depi w ap evolye, Non, non, ou gon pwoblèm. Evolye. Depi nèg isi w ap evolye, gen pwoblèm ak sa. Si w konnen pa Samuel. Nou pa gen tan pou pwoblèm sa. M gen pwoblèm avè w? Tu vois, pa di sa. Sa vle di ke se pwoblèm pèsonèl mwen gen avè w. Ak tout pwopriyetè ilegal yo, m gen pwoblèm pèsonèl. Avèk famasyen. Kòman fè? Kòman fè? L ap peye lameri, l ap peye. Non, depi w gade, depi w wè game nan, ou antre nan game nan, game nan gen prensip pou respekte. Depi w antre nan game nan, gen prensip pou respekte. Clinimed, sa se yon istwa. Bon, toutotan m famasyen depatmantal, nan depatman m ye a, famasi ilegal p ap egziste. Menm se te pou doktè Boutros, li p ap egziste. 3000 dola pou siyen kisa? Li te gen dwa mande. Yon famasyen siyen pou famasyen legal. Famasyen te gen dwa mande. Tout prensip yo apre sa fò ba w 3000 dola ameriken. Kote w pa jwenn li, espas sa w fèmen l, pou peye lameri, famasyen yo. Men famasyen yo, sa w bay prive li ye. Non, enben nòmal. Famasyen yo eske pa prive, bay prive. Sa pa revyen a piblik. Sa se travay piblik k ap fèt la. Ok? Ou pa ka bay leta responsab. Se bay brigad trafik konn estipefyan. Le pwoblèm kòm se w ap wè li pri. E pa avoka li, se ministè komès, endistri. Gade, e pa Samuel k ap travay la. La m reprezante direksyon, m reprezante sèvis de famasi. E pa takou tak pou vin fè la. Sa vle di ou pa ka di on jou m rele w m mande w menm on dola. Pa gen okenn pwopriyetè, okenn moun ki ka di sa. Ok? Donk mwen, an tèm de, toutotan m famasi whatever, m pa menm konnen menm si se te papa m ki te la. Mwen konnen. Men li ilegal, li pa ka, men pwoblèm mwen gen avè l, ou pa ka ilegal pou ap konfòme, pou ap di ke ou legal. Men pa paske w se doktè Azor oubyen entèl oubyen X. Anben w ap mal evolye. Apa doktè Samedi vin la, li legalize, apa Clinimed legalize, apa Daniel Luc legalize, kounye a w pral pran de prensip. Nèg la te gen dwa mande w 100 000 dola, wi. Se ou menm ki konnen ki famasyen pou kontakte, ki famasyen pou pa kontakte. Mwen te mande l mezire espas laboratwa ansanm avèk sa. 25 mèt kare. Wi. Lalwa, lalwa. Lè yo mezire l, sot nan, wi, dakò, soti nan laboratwa rive la, li bay 23 mèt kare. Pa kont, non, 23, ekoute, kiyès ki te di w li bay 23? Ekoute, li bay 23 mèt kare. Pwosè vèbal la la. Moun sa yo ki la, e pa nan espas la yo ye, moun ki sou galri yo. Non, non, zanmi m. Mande l omwen, kontwole espas la, paske nan espas la, si l kontwole, m ap gen plis ke 25 mèt kare a, li pa dakò, li pa vle. E m konnen gen pou moun yo fè l. M sèten gen pou moun yo fè l. Ou mèt site non moun nan. Site non moun nan. Ou mèt site non moun nan. Mete nenpòt pwopriyetè an defi pou l di m fon bagay. M konnen l. E m pa nan konnen. Ou mèt site l. Gen kote ale yo kontwole galri a fè moun nan jwenn 25 mèt kare. Non, non. Mwen menm m pa vle fè l pou mwen. Pwopriyetè w ap di sa, pwopriyetè sa li lwe espas li, li lwe espas li adisyonèl. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Moutre l menm si ta mete legal. Pwoblèm pèsonèl ou gen avè l. M gen pwoblèm pèsonèl avè w. Ou t ap kontwole galri a. Mwen gen pwoblèm pèsonèl avè w. Pa gen pwoblèm. Men mwen ka gen pwoblèm pèsonèl avè w, sa andeyò de sèvis mwen an. Men nan pou sèvis mwen an, depi w ilegal ou p ap fonksyone. Sa se klè. Wi, dakò Marisa, mèsi bokou. M te pase yon di sa, se bagay pèsonèl, pa gen pwoblèm. Wi, m ap fè sa pou m fè. Pou nou konfòm ak lalwa, men pou espas la, sa a, se pou konnen. E sèvis bay la. E mwen se pou depatman Menm si te sove lavi kèlke moun. Pa t janm gen famasi nan Jeremi. Depi l ka ba m 25 mèt kare. Sèvis bay la, remèsye Bondye, remèsye. Non, non, zanmi m, whatever sa w fè a. Se lè m nan sèvis sosyal, lè m vin la, lè m ap bay moun yo swen, lè m wè moun yo ap mouri. Kounye a, si l ka aranje, li ka bagay, li ka pete pòt, li ka pete mi. Se l ka pete mi, men si w fè yon bagay fèmen, ankenn moun pa ka antre ladan, kòman l Lè m wè moun ap mouri lopital la. E lè sa m ouvri espas sa. E m sove lavi anpil moun. E menm fanmi w, si lavi fanmi m se nan e lavi m se kamann. Wi, espas sa pa pou mwen, se pou le nwen. E lavi m sèvis. Se le nwen. Mwen pwopriyetè ki lwe yo a, se yon famasyèn. Claire Marie. M rele Claire Marie, m di Claire Marie kòman w fè mete doktè Azor an erè paske l pa gen kapasite, l pa nan domèn nan, pou l lwe lespas sa pou l fè famasi alòske w konnen l p ap janm ka legalize avèk ti espas sa. Li di m non, m pa t lwe lespas pou fè famasi non, se pou fè klinik. Sa se pèmèt li di m li la m kache. Zanmi m sa w fè la? Gade frekans li monchè. Misye pèmèt di m kache. E nan biwo m mwen ye. Nan biwo m. Medikaman. Non, sof ke nakotik yo, m ap pran yo. Men li pa gen dwa vann nakotik. Kounye a w ap pase nan tout lòt famasi. Egzakteman. Mwen gentan pran deja. M pran deja. Azò m pa janm nan pati pri. Quand je suis dans, quand je Ou nan pati pri, m konnen w ladan. M konnen w ladan. Rele m kote pou rele m. Gen lajistis. Bon, gen kote w kontwole lari a, ou pa kontwole pa pati. Al mande kote ki kontwole lari a, ki espas ki pa mete yon espas adisyonèl, ki lwe pou 3000 dola ameriken. Ann ale, ban mwen espas, ban mwen tramadol. M bezwen tramadol. Lè fini gade. La, pa egzanp, non men, an tèm de sa yo. Yon bwat Calmex? Sa yo, sa yo pa dwe, sa yo, sa, non sa se pa tramadol. Sa yo se medikaman ki de dwòg. Se sa k fè w mande menm lè moun nan gen famasi, l ap gon bifè nakotik. Sa e tramadol. Li konn vann tramadol. Dènyèman m anrejistre, ou gon diazepam Teva ke se la l soti, ke m gen notifikasyon pou li. Nou menm, nou E la l soti. Wi. Non, nou pa vann diazepam. Ou pa vann diazepam konprime? E sa, Teva sèlman. Ok, Calmex. Epi nou pa fè medikaman, e nan depo n achte. Non, men e paske ou pa gen nan domèn nan, ki fè ou pa konn kote pou achte. Ou pa konn sa pou fè, se sa k fè ou legal la. Men non, si kay Robert, kòman, Sen Sovè, son depo. Whatever Sen Sovè, whatever sa li ye. M achte ladan l. Nou fini? Si kay M ap jis fè verifikasyon. Etienne son depo. M achte kay Etienne, m pa achte nan lari, m pa achte nan depo m achte. Sa yo ta dwe kòmsi nan zòn kache. Pa egzanp, sa e Misoprostol. Men ou ka vini ou fè m rekòmandasyon an. Enben, sa m pa ka fè w rekòmandasyon paske w ilegal, paske mwen pa gen dwa m antre la. M antre la paske se majistra ki pèmèt mwen antre la. Sa fè ale, pa eseye ban m presyon, m pa pran presyon. M ap fè tout sa m te fè. Men pa eseye ban m presyon, kòmsi ou panse m pral. Diazepam Mwen se medsen. Non, monchè, sa fè, monchè. Pa fè sa, monchè. M konnen pa. E pou vin met kamera sou mwen bagay. Ou pè kamera? Non, m p ap bay konferans de près pou se mete kamera. Men non, m pa ka fè sa, pou kisa? Monchè, sa fè monchè. Antouka, mèsi, mèsi, mesye. Misye vin ban m spektak la. M p ap revoke w non. M p ap revoke w non. M p ap revoke w monchè. Ou nan djòb ou. M p ap revoke w monchè. Paske Calmex sa depi legal nan lwa, lwa pou nakotik yo, nòmalman se medikaman ki pou Okontrè, anbrase n ap anbrase w, nou pa pou revoke. Nou pa la pou revoke pèsonn. M ap mete w konfòm nan djòb ou. Sa se medikaman k fè avèk dwòg menm. Ou pa sa fè moun dòmi an? E fè moun dòmi. Donk menm lè famasi a legal, li dwe gon bifè pou l mete yo, pou l fèmen a kle, pou pwopriyetè la, pou moun pa gen aksè. Paske si yo kase famasi a, se yon dezòd yo pou sèten moun. Pa egzanp, fin pale, ou pa fin dakò?